Wi, avan l te vin prezidan Nèg Vèvè. Wi. Chapo ba, Koulye a nou pral rejwenn senatè Don Kato Guerrier. Senatè Kato, bonjou. Wi, bonjou a tout staff la, Guerrier, Bob C, e Jean Renel. Jean Renel, m salye nou, e m salye pèp ayisyen an, e m pwofite okazyon sa pou m rele maten pou m di yo, yonn nan pi gwo kado Bondye bay pèp ayisyen an, se ke pèp ayisyen se yon pèp ki entelijan. Depi nan seyans avan yè, sèm nou te la pou nou reponn a kesyon mesye yo. Pa egzanp, yo gen yon ansanm de kesyon ke yo poze. Lè yo fin poze l, yo te itilize yon estrateji. Depi w kòmanse pale, yo menm kòm yo an majoritè, yo pran yon kantite mosyon sou ou, epi ou menm ou pa gen tan elabore. Lè m vin konprann, lè nou vin konprann demach nèg mesye yo, mwen menm m vin fè yon sòti kote ke m di bon, la jodi a, mesye, fòk n ap tou met sa nan tèt nou, nou p ap ka rejte rapò sa a. Paske rejte rapò sa a vle di pa vin nan palman ankò, paske popilasyon p ap pran l nan men nou. Ebyen, kisa ki fèt? Lè mesye yo vin rive nan yon faz yo pa kapab, yo, prezidan an voye seyans lan pou madi. Lemond antye konnen madi ap gen yon seyans espesyal, paske Petro Caribe pa yon seyans ke w ka fè an kachèt. Ou pa ka pale de kantite lajan sa yo vòlè pou peyi an, kote se malere a malerèz ki pral peye l, epi jodi a pou l fèt an kachèt. Menm laprès pa okouran. Ò, nou gen sèvis de près nou anndan palman an, men nan yon segonn laprès ka okouran si gon bagay k ap fèt. Ebyen, kisa ki vin pase? Mesye yo fè yon konplo yè swa, yo fè yon konplo, yo fè yon kou, yo panse kou sa ka pase, li p ap pase. 1, pèp ayisyen an p ap pran l nan men yo. 2, li pa legal paske w gon seyans an kontinyasyon, ou pa ka vini konsa pou w voye l jete, epi kounye a w rale yon lòt òd di jou. Men m vle pèp ayisyen an sonje, m vle pèp ayisyen an sonje, depi lè mesye yo vini, yo mete nou deyò nan komisyon yo, yo pa menm fè eleksyon, depi lè sa m di bon mesye nou antrave. Paske se fòk nou te patisipe nan komisyon yo pou nou konnen desizyon k ap pran an konferans dè prezidan, pou nou konnen kisa yo pral fè. Yo mete nou deyò pou nou pa konnen kisa k ap fèt an konferans dè prezidan. Enben jodi a kisa k vin rive? Nou oblije, se sou fowòm senatè yo lè yo fin planifye afè yo. Nou menm pou nou wè si yo vle pale l pou nou wè sa l ye. Oubyen se lè yo vin avèk òd di jou a, yo vin avèk nenpòt ki bagay ba nou. Enben mwen menm mwen di pèp ayisyen an jodi an, jan nou te di l, Petro pa danse san kòd, nou te gentan konnen. Jodi a si nou pa ka jwenn jistis, m pa mande pou n al fè vyolans, men fòk mesye sa yo konnen se moun ki vote yo, yo pa ka chak jou ap pase figi pèp la nan betiz. Nou menm, kote nou ye anba a nan palman an, m pa ka di nou rich, men nou plizoumwen. Poukisa jodi a nou pa sansib a mizè, a doulè pèp ayisyen, moun ki vrèman vilnerab yo, yo pa ka jwenn yon bidjè ki pral. Wi, m ap mande w konkli pou nou, pou nou ka pèmèt ke nou kapab. Pou m konkli, m ap di kou sa, menm moun ki vrèman, kòmsi m te ka di w, pa konprann anyen nan politik, konnen madi se madi Petro Caribe a, nou pa ka antre al fè l lannuit, mesye. Depi yè maten, m wè, m janm wè yo t ap defile nan radyo a. Konbyen fwa nou konn wè mesye yo rete tout nwit sa, si se pa t pòch yo ki te gen bagay ladan? Yo pa t ap fè nwit non, yo pa konn fè nwit lè se koz pèp la y ap defann. Lè se koz popilasyon an y ap defann, yo pa janm fè nwit. Se lè se pwoblèm bagay pèsonèl yo, yo fè nwit ladan. Enben kou sa li p ap pase. Mwen di pèp la mach a kòd, depi nou pa ka vagabon, mare vagabon. Dakò. Men mèsi anpil, senatè Don Kato. Bòn jounen. E pou nou eseye. Mare, mare a, senatè, ou konnen, zanmi w, m ap toujou di w sa. Ann fè tout sa n ap gen pou n fè, men si n wè peyi a vin tonbe nan eta l ye a, moun ki gen pòs responsabilite yo ap jwe. N ap konnen l se yon kadejakè, kilè n ap konnen l se yon zenglendo, kilè n ap konnen l se yon kidnapè tout bon vre, se jijman de kou. Se jijman de kou an ki pral konnen si w nwa, si w blan. E jijman an, lè l ap tonbe, li p ap bezwen konn si w se pitit entèl, si w se fanmi entèl, paske zye fanm sa k se jistis la, zye l bande pou l pa wè koulè moun, klas moun, wotè moun ak ran sosyal moun. Men nou pa ka lage yon pèp ak kòd nan men l pou l ap mache sou moun, sou yon falasye pretèks, san jistis poko statye, nou imajine nan kisa n ka lage peyi a. Ann pran prekosyon nan sa n ap di e pou lè ireparab yo rive pou n pa di l two ta. Wi, donk, bon, pou m te pèmèt ekilib la fèt, nou ta pral eseye pran senatè Dupuy ki te mande pou l. Bon, gen anpil viktim sou boulva la a, wi, e wè Jako Bonè la, se yon viktim, se yon viktim, e pitit kay la, an tou pase sou li, konnen afè kanaval ap pale nan peyi a, e l ap, kanaval rive nan peyi a, nan moman kote peyi a, la a, nou sou yon falèz, Jako ale, li wè Stanley kankannen. Jacques Vilfort, di Jako. Non, men èske Jako ka fè yon ti tann? Wi, se pou sa li vini dirèkteman, se yon ka, se yon viktim li ye, nan 2 minit, l ap esplike fè a. Paske konnen se sou boulva pou tout bagay rezoud, li pa ka al fè l aprè nou. Jako. Jako gen jounal. Mesye, m ap salye nou. E se bon, wè m vin pi bonè la, paske se pa ko lè spò la sa. E se pandan ke maten lè m rive, m wè yon pil apèl manke sou telefòn mwen. Epi lè m retounen youn nan apèl la, epi ou konnen ke jodi a genyen, e se premye joune kanaval e Kafou, pral gen 2 jou, e jodi a avèk demen, epi lè m aprann, lè m retounen apèl la, epi m wè ke gon yon foto ke yo voye mwen, m etone lè m gad foto a, epi lè m rele moun nan, misye di m, monchè, se yè swa, e yo mete dife nan stann pa m nan. Sa vle di ke genyen yon stann ke depi 10 an, 15 an, se yon tradisyon ke li ye Kafou, devan DINEPA, m toujou fè stann e pou Jako Football Passion. Stann sa a, kòman ke l defini? Se yon stann ke m fè ki disponib pou laprès k ap vin kouvri kanaval Kafou la, li disponib pou zanmi m, li disponib pou kliyan Jako Football Passion, depi plis de 15 an ke m ap fè l. Epi, yè swa m pase mwen gade stann nan, li te fin fèt, paske kounye a m ta rive nan pwen pou ke nou te dekore stann nan, epi maten an, lè nou aprann ke yo mete dife, e yo mete dife nan stann nan, se sèl stann pa Jako, Jako Football Passion an, se sèl stann pa Vilfort Jacques Hans an, se li ke nèg yo kankannen yè swa e Kafou. Monchè, yo di m si se pa t vijilans de lameri, maten an ankò, m remèsye majistra, m pale avèk Jude maten an la, se lameri ke yo rele, ki gentan voye ponpye e meri a vin sou plas, paske lè w met dife nan stann konsa ki genyen seri de kay, lòt stann ki bò kote l te ka mete gwo dega nan Kafou. Mèsi anpil pou dispozisyon ke lameri te pran e pou stann nan pa fin boule nèt. Se tou vijilans tou de polisye Kafou yo. M gentan pale maten tou avèk komisè Paul Ménard, sa vle di ke mwen deplore, mwen deplore sa ki pase a. Men m gentan pale avèk moun ki konstwi stann nan, nou pral ankò remanye stann nan, nou pral plis n ap dekore li. Epi pita tèt dwat, Jako prezan e avèk stann nan. Se pa yon aksidan, Jako? Potko gen koneksyon elektrik, potko gen anyen? Non, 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 potko gen anyen, potko gen anyen, potko gen anyen, potko gen anyen ki fèt sou li. Okontrè, se maten an ke nou pral fè koneksyon elektrik yo, se maten an ke nou pral rele atis pou yo vin dekore stann nan, e nou pral remanye li, epi nou pral rekanpe li ankò. Stann sa a, li toujou gen DJ, m mete atis envite sou li, pafwa m mete djaz sou li pou m kreye yon animasyon pou kanaval Kafou a, paske mwen, mwen pran tèt mwen tou koukou, se yon moun nan sektè prive Kafou a ke m ye. Menm jan ke tout lòt moun ap fè stann nan depi 15 an, bon gre mal gre, avèk de moun ke m byen nan sektè prive a, de moun ki ede Jako Football Passion, de moun ki ede m depi 2 zan kòm direktè sant Kafou pou ke m ap bay travay sa la, se moun sa yo menm ki kotize pou mwen, ki di ke monchè Jako, sa w fè yon stann, paske yon stann li trè koute, n ap ede ou. Epi kounye a la, e se trè malere ke maten lè m leve m ap prepare pou m leve m vin nan radyo a, e se ke nèg yo gen foto yo ke nou pral voye sou lè gwoup Jako a la, w ap wè ke nèg yo kankannen stann lan nèt, yo boule l. E, non, men ou di nèg yo, sa di nou, yo wè kiyès yo? Non, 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 bon, se fason m pale a, lè m di nèg yo, bon, moun yo, yo boule stann lan. Menm ke m konnen ke amou ke moun Kafou, amou mesye dam Kafou toujou genyen pou Jako Football Passion, pou genyen pou Jacques Hans Vilfort, n ap remanye stann lan e n pran dè dispozisyon la. M sot pale tou avèk direktè jeneral la. Dirèk nou nan plas moun yo, mete malveyan yo. Wi, bon, malveyan yo. M pale avèk direktè jeneral lapolis la la, ki se Gédéon Michel-Ange, m pale avèk Paul Ménard, m pran dè dispozisyon. Aprèmidi a, n ap met DJ, n ap met animasyon, n ap fè l sou stann, n ap fè l sou cha, paske mwen Harold nou sipoze ap anime sou yon cha ansanm, pa gen okenn pwoblèm, sa di ke nou ka konprann ke malveyan sa yo menm, yo mal entansyone, paske si ke nou fè sa nou menm, se konkou la se yon plezi, se patisipasyon pa nou, nan komin pa nou, e Kafou. Antouka, E aprèmidi a ankò, bon gre mal gre, n ap swete jwaye kanaval avèk moun Kafou. N ap la, n ap la, n ap la aprèmidi a. E n ap remanye stann nan, replesire l, dekore li, mete animasyon sou li, pou ke nou kreye anbyans lan tou menm bò kote pa nou nan Kafou. Mèsi. Tyen bon Jak. Mèsi Jako, yon wikenn kanaval, en, Jakmèl, Dèlma, Gonayiv, nou espere zak sa yo pa repwodui nan lòt sit. Paske yo menm yo yon klas de blofè, yo yon klas de responsab pou n'avoir pas agi. Ou ka di m echwe wi. Ou ka di m echwe. Men j'aurais essayé. M eseye. Ou ka di m echwe. Ou menm w ap kritike sèlman. W ap met vès sou ou, se ou k pi bon. Ou pran pòz ou pa rasis. Ou rasis. Dayè ou fristre. Ou fristre. Ou fè tout klas sa yo, gen tout inivèsite sa, epi ti kokorat tankou Aya avèk Sweet Micky ap prezidan sou nou. Ou fristre deja, ou gentan rayi moun. Nou menm nou pa rayi. Nou menm nou o sèvis. Aya sot di sa l ap fè lakay li. On dyòlè l t ap fè. Pase m wè deja. M wè. Si m pa t kwè nan Aya, m pa t ap vin la pou m achte figi Aya. Nou pa fè sa konsa. Nan Sweet Micky nou pa fè l konsa. M t ap di l klè menm jan si m kanpe devan Ti Lili m ap di l sa m bezwen di l lan klè, ke n byen apre, ke n byen anvan, ke nenpòt kisa. Sa m panse a fò m ka di l. Dayè se la ke m di moun pa ka di m sa m di a bouch mwen. Moun ka di m w p ap soti nan kanaval si w vle, se chwa pa w. Men pou w di m ke m pa ka di yon bagay, ranje bouda w. M ap ba ou l tout longè. Paske w se yon ras blofè, ou se ransè, lè m t ap pale de edikasyon. Ou te pran pòz sa pa enterese w, lè m ap pale de betiz, epi w vle fè yon mouvman nasyonal a betiz la. Donk, vous ne comprenez que la bêtise alors. Se betiz la. Oh wi, se yon ansyen prezidan m ye, m pa ka di l. Se jodi a w wè m ansyen prezidan. Lè m te prezidan, ou pa t rekonèt mwen kòm prezidan. Yo t ap rele m Ti Miki, ti bagay, epi jodi a, jodi a ke m pa prezidan, ou vle ban m pouvwa ansyen prezidan. Wi, men genyen moun tou ki te, ki te, ki fanatik ou jiskaprezan, ki yon ti jan ap revòlte du fait que gras a akoz de fonksyon ou te okipe ki se ki te prezidan repiblik la ki yon ti jan mal wè ke ou tounen nan èske ou teni kont de sa tou? Moun ki renmen m e ki de bòn fwa ta swete ke m gen yon lòt atitid, mwen tande yo, mwen kenbe kont de sa y ap di a. M te ka fè yon deba dopinyon avè yo pou m di yo ke opinyon pa m, se ke je suis Sweet Micky, je dois rester Sweet Micky aussi. Paske, an fen de kont, aujourd'hui, le président, prezidan pa fè m viv, ansyen prezidan pa fè m viv. Li pa fè m viv, se Sweet Micky ki fè m viv, jodi a. Donk, m te gen a di yo sa d'une part, d'autre part, m te gen a di yo tou, si m te vle. Nou renmen m, men nou gen opinyon nou, e m gen opinyon pa m. Paske, atansyon, en, an Ayiti, sitou, renmen an trè leje. Anpil moun ki avèk Aya jodi a, petèt se paske l senatè. Gen anpil moun ki avèk Aya, petèt se paske li gen talan. Men la culture de l'amour du prochain en Haïti, nou pa genyen l. M fèk di nou Aya gen anpil moun dèyè l. Men Aya gen talan. Men, si m poze w yon kesyon, poukisa jodi a ou gen ap pase devan yon kay ou pa menm wè kay la, mi an monte wotè syèl la? Poukisa? Se yon pakèt ti prizon ki gen la. N ap viv nan yon sosyete ou pa bezwen konn vwazen w lan ankò. Vwazen w lan gen dwa ap fè kidnaping nan kay akote a ou p ap konnen. Donk, jodi a, m panse gen de moun k ap pèmèt, e pa betiz la k mennen nou la. Betiz la se yon reyaksyon paske, eskize m, depi nan konstitisyon nou voye flè. Konstitisyon anpeche yon prezidan gouvène. Konstitisyon di w ou minè, sa vle di kisa? Ou pa manyen kòb, ou pa ka vòlè. Moun ki ekri konstitisyon yo ap rele w vòlè. Paske yo pa ka prezidan. Yo te ekri konstitisyon pou se yo k prezidan. Egzanp, Madan Maniga. Nou pa bezwen ri, mesye. Nou vle pou m pale, pou m pa bay egzanp. Madan Maniga ekri konstitisyon an. Men Madan Maniga tèlman vle prezidan ke l jwenn mwayen l asosye l a de moun k ap vòlè bagay ti machann yo nan lari a nan manifestasyon. M panse ke pou avoir été une première dame, Paske, atansyon, Madan Maniga pa du calibre de Sweet Micky. Sweet Micky te ka fè vagabondaj. Madame Maniga se dit une grande dame, première dame, ex-première dame, mère, grand-mère, peut-être arrière-grand-mère, femme. Li pa yon moun ki bosal. Li pretann ke l fè des études à la Sorbonne, m pa konn nan ki bò. 1, li fè yon konstitisyon k ap kraze nou, k anpeche nou gouvène jodi a. 2, l ap asosye l avèk des malfaiteurs pou l ka gen yon pouvwa. Bon, toutotan moun konsa egziste nan sosyete a, Michel Martelly gen dwa egziste. Toutotan nan laprès, moun ka ap vòlè oubyen bare pou vòlè, egzanp, yo kenbe nèg k ap pran sibvansyon ak pa gen nan pran sibvansyon. Men se yon sèl kote yo ka al pale nan radyo paske se menm yo menm nan. Ebyen monchè, yon gwoup mafya yo ye. Se yon gwoup mafya yo ye e yo konn tiye moun. Yo konn detwi moun. Yo detwi karaktè moun. M prezidan chak fwa m pral nonmen yon moun nan yon pòs, yo pa vle m nonmen moun nan, yo gentan rele moun nan ekri liv la. M ka mouri nenpòt ki lè. Fò pawòl yo pran lari. Fò pawòl yo pran lari, fò moun konnen. Pa janm nan afè lajan menn. E pandan m gran prezidan kòm leta peye m, yo di m fò m gen yon kont an bank, m fè yon kont an bank. Pou sa m te benyen kont an bank la? M pa nan lajan, m nan moun. M pa nan lajan. Talè a m ap pale avèk mesye yo la avèk mwen nan machin nan, paske maten m te fè yon djòlè, m di nèg sa pa sekirite m yo ye, mwen k sekirite yo. Wi, mwen k sekirite yo. Paske, bon m di w yon bagay, ou pral nan yon lari la, pèp la pa renmen w. Ajan ke w rele sekirite a pou l ta reyaji, se yon dezòd pou l ta fè. Bon, ou menm ou se yon moun ki renmen moun, dezòd la pa posib. Donk sèl jan w ba yo sekirite, fòk ou se yon moun ke moun renmen, epi nèg yo se enjoy y ap enjoy moman avèk ou. E konsa bagay la ye wi. Men m t ap desann nan machin nan, m ta pral di yon bagay ke m di nou talè a, ki te enpòtan, pou m pa pèdi fil. E nan voulwa ale two lwen, m pèdi fil ide a, men se yon bagay m te di n nan machin nan wi, ke m ta pral di la. Brèf, m pa sonje sa m t ap di a. Ok. Anyways, sa ban w yon opòtinite, m ouvè yon fenèt pou ou, pou poze m yon lòt kesyon. Men, e peyi a nan tout sa, e, èske w panse ke. Se de peyi m ap pale la. Non, jisteman, non. Èske nou panse ke peyi sa a, kote tout moun ap choute sou li kounye a, kote nou vin yon anmèdeman pou tout rejyon an, tout moun ap kouri dèyè nou, tande deklarasyon fèt sou nou. Èske w panse bif sa a, bif pèpetyèl sa a, ka ede peyi sa a soti nan twou sa ke li a la? Men, ou pa. Èske l pa nesesè kounye a la pou nou chita otou d'une table, pou nou vide kontansye nou, pou nou echanje jan w ap echanje a la, y ap di w ap di, epi pou nou bati on pwogram pou pitit pitit ou pa nan peyi sa. Kote y ap monte mi a. Ou pale de bif. E dènye moun ki ka fè bif a moun. M son moun si w mal vini, m ap byen resevwa w. Men, m gen over 30 ans d'amitié avèk Fred Lizin. Fred pa yon sousou. Fred gen karaktè l. M pa gen bif, m pa gen bif ak Fred. Mwen kotwaye depi jèn aj mwen yon moun tankou Philippe Saint Louis. Karaktè konplike, konplike Philippe Saint Louis. E pa Philippe Saint Louis, Philippe Saint Louis. Konplike. Nou konn nan radyo n ap fè diskisyon nou pa dakò. Tankou nou te ka menm prèske goumen nan diskisyon men lè n fini nou se de moun nòmal. M pa gen bif a moun. M pa gen bif a T-Vice ankò. Lè m te gen bif a T-Vice sa te yon pwoblèm yon fwa nou chita n rezoud li l fini. Kino, m pa gen bif a Kino ankò. Nou te gen yon pwoblèm nou chita nou pale n fini. Mizik mizik. Kiyès, a kiyès ou konnen m gen bif? Nan mizik polemik bon pou fè bagay monte m gen bif. Jiska prezan moun panse m nan kont a Kato. Kato atis parèy mwen l ye. Kato ka li ka pi bon pou li pou l nan yon kan m nan yon kan m pap kouri al nan kan Kato a non. Lè m te di Kato pa nan kanaval m pa gen pwoblèm a Kato non. M te panse ke avèk nouvo sistèm vini ke se leta k ap òganize kanaval li ke m pa pral pwopoze yon nèg vin fè yon manifestasyon nan mitan kanaval la. Yon bagay ki senp wi. E jodi a m t ap reflechi, m di li serait même, il serait même important pou ke ane pwochèn leta bay yon tèm kanaval, e pou tèm kanaval la se yon tèm fèt li ye. Paske eskize m di l, le carnaval d'abord par exemple, eskize m wi se pa yon bagay n ap fè sou kanaval non, men m ap diskite, n ap fè des analyses, le carnaval se yon festivite li ye. Yon epòk de defoulman. Lè w rive o Brezil, w ap jwenn moun k ap fè sèks sou cha. Moun ap fè sèks la, moun toutouni, moun ap peze bagay, moun ap fè bagay, moun ap bo, moun ap tout bagay. Se yon fèt, m p ap di trivyal, men yon fèt de defoulman. Jodi a, m ap gade ann Ayiti, twa ka mereng yo prèske se pwoblèm ke y ap jere. Kijan w vle m fete sou pwoblèm? Bon, la gon pwoblèm. Le carnaval se yon etikèt pou pwopilse Ayiti dans le monde touristique en tant que destination. Se yon opòtinite pou moun vin nan fèt. Se pa yon opòtinite pou moun vini pou yo tande yo di wi, yo ta pral antre, men pandan yo pral antre yo tande ekip Ti Lili a di yo pral voye wòch sou cha Mateli a. Sa w fè la? Ayiti ou kraze, ou pa kraze Mateli. E wòch pou wòch, ou gen wòch, m gen wòch. Wòch pou wòch, se pou wòch pou wòch. Donk, kanaval la se yon bagay de fèt li ye. Donk, ke l Aya, ke l Kato, ke l Miki, paske mwen menm tou jodi a m nan yon bif. E nan kanaval pa m nan tou, m di bagay ki pa gen rapò a fèt, ki gen rapò a bif. Donk, m p ap inosante m, m pa di Michel Martelly bon. Se pa sa m di la. M di ke li ta pi bon pou nou tout kòmanse trete de sijè ki fè moun anvi vin fete nan peyi a. Paske kanaval la, Se fèt. Se fèt li ye avan tou. E yon bèl fèt ap parèt nan tout televizyon, bèl anbyans byen òganize, kote ke moun ane pwochèn ap vle vin nan fèt la. Men si chak djaz se yon manifestasyon ap prepare pou vin plenyen, moun k ap fete a, eskize m, men se nan gagann pou l ale sèlman, nan kout pwen. Kote fèt la? Kote love la? Poukisa tout mi sa yo ant chak kay la? Poukisa divizyon sa? Poukisa moun anwo, moun anba sa? Ok, Trump di sa l di a, Trump pa konn sa l di a. Men anvan Trump di sa l di a, moun anwo, moun anba se rasis li ye. Trump rasis, baze sou sa l di a. Men moun anwo, moun anba se rasis li ye. Bann boujwa, se rasis li ye. Se rasis li ye. Se rasis li ye. Donk, Kounye an, kou nou jwenn yon opòtinite pou n akize yon moun, se nan sa n fò. M jwenn Ti Lili m ouvè sou li, Ti Lili jwenn mwen l ouvè sou mwen, nou jwenn Trump nou ouvè sou Trump. Nou toujou ap chèche yon moun pou n akize. Mwen m pa akize Ti Lili avèk Ti Bòbè non. Mwen reponn Ti Lili. Dayè se plezi m ap pran e l bon pou mwen, m fè plis kòb. Mwen gèt se yon emisyon mizik, m ta mande w sa m ta mande w ojis, sa w gen avè yo? Men poukisa, poukisa, poukisa? Pandan m te prezidan an, yo bay de fos enfòmasyon. Pami enfòmasyon yo, yo kòmanse rele pitit mwen vòlè, madanm mwen vòlè, mwen menm vòlè, yo pa rekonèt mwen kòm prezidan. Ba yo vin di w? Non, se te konsa, se te konsa. Tiye jij, tout bagay sa, se lakay yo pale, tiye jij. Atansyon, Ti Lion, se pa yo sèlman ki fè sa, non. De m tiye jij, de m anpeche peyi a devlope. Donk, Pandan m prezidan, m ka di ke m fristre, pa fristre pou m goumen, men fristre ke moun ap bwè dlo sal nan rigòl, fristre ke moun pa gen kouran, fristre ke anyen p ap mache, epi ou jwenn de moun k ap destabilize, k ap fouye tou toujou. Donk m ka di m te fristre. Men kòm prezidan, m pa t vle fè tankou lòt moun, m pa t vle voye moun ann egzil, m pa t vle met men m nan san. Men wi m te fristre. Yo bay manti. E yo k pi vòlè. E yo menm tout minis ap peye. M di l maten an m ap redi l aswè ankò. Aktyèlman Ti Lili nan yon pozisyon de feblès la. Li gon gwo pwoblèm avèk otorite. Poutèt li nan yon pozisyon de feblès, m te ka tou pase pran l, m te ka bay zen an la, m p ap bay li. M ap sere l pou li. Paske m p ap frape yon moun k atè. M di l maten an, m redi l la ankò. M redi l. M p ap fè l sa. Alòske m te ka pwofite fè l mal. M p ap fè l sa. Sa m ap fè a, m senpleman ap montre l ke dega l fè a mikwo a, nenpòt kiyès ka fè dega sa. Se yon bagay ki fasil. Si l te vle fè yon bon bagay, se pou l te montre l entelijan, l fè yon bagay ke yon lòt moun pa ka fè. Pa egzanp, mwen menm, se vre ke m ap di betiz, se vre ke m vilgè, Men men m prèske panse m entelijan wi. Paske m bay yon lòt moun defi fè sa m ap fè a. Sipè. Sipè entelijan. M bay yon moun defi. Se vre ke m joure manman moun. Men lè m fin joure manman l nan demen maten l al vote pou mwen wi kòm prezidan. E paske moun nan pa enbesil tou. Moun nan tande joure manman tou. E pa ou k pral fè l. Se ane sa a moun yo konnen m joure manman. Moun yo tande l tou. Men moun yo pèsevwa. Nan pèsonaj la yon bagay ki pi enpòtan ke sa l di a bouch li a. S on moun ki kè, s on moun ki sèvi, s on moun ki genyen moun. Relasyon m a Aya se pa nan mizik non li ye. Relasyon m a Aya s on santiman de pataj. Aya vedèt, Aya konn pral parèt yon kote se mwen l pran pou ale, m konn pral yon kote se Aya m pran pou ale. Pa rapò a jan nou ye youn a lòt nan sosyal, nan moun. Se sa m t ap di w talè a. Talè a m ap pale a mesye nan machin nan. M ap pale de richès. Pito richès pa m nan ke richès tout moun gen lajan yo. Lè yon nèg gen 20 milyon dola, ou vo 20 milyon dola. Ou pa rich. Ou pa ka met yon chif sou pa m nan. M pi rich ke moun gen 20 milyon. M te di w m pa nan afè kont an bank. Ou konnen m prezidan m nan, m pa nan afè lajan. M nan afè sa m ye, sa m reprezante, kantite moun ki renmen m. Paske se vre ou di m gen anpil moun, men fò pa janm itilize mo sa ankò, di anpil moun pa renmen m. Emisyon fèt nan tout radyo yo. Chak 100 moun, petèt 3 kont, oubyen menm 3, menm moun nan sou rezo sosyo ekri 4 fwa, 5 fwa. M gon majorite ki konprann sa m ap di a. Paske eskize m Silvio, se pèp la ki viktim, se pa ou, se pa mwen. Dakò, men fò teni kont de moun ki pa renmen w tou. Se si, kijan, m sot di w, m sot pale pou yo wi. M sot di w 1, ke m respekte opinyon yo. 2, jodi a genyen k rele m, jan yo pale avè m nan, yo pale avè m an granmoun, yo di m, Prezidan pa fè sa pou timoun nou yo. M tande yo. M pa gen pwoblèm. Men ti Lili a fò m fini avè l. Non, li pa gen dwa, li pa gen dwa. Se yon manman li ye tou. Men se yon Ayisyen li ye tou. Se yon manman. Si w estime ke li fè yon bagay ki pa mal, gen tribinal, rele l nan tribinal. M p ap rele l nan tribinal. Poukisa? Yo kontwole tout bagay yo nèt. Yon rezo mafya li ye. Depi nan rnddh yo a. Se yon sèl klan li ye, se yon klan mafya. E yo k gen moun mouri nan men yo. E yo k detwi moun an Ayiti. M pa detwi moun. M ka aprann yon moun di betiz. Sa pa ka detwi w. Sa pa ka detwi w. Men m pa tranpe nan san. Nou pa janm, alò se de betiz anvi pale, nou pa janm, nou pa, yon jou nou p ap di kilè pwosè Jean Dominique ap fini. Se de betiz anvi pale. Nou ap mande 4 timoun ki te mouri Kafou yo e kilè nèg te n ap jwenn yo. Nou ap mande kilè nan ti pèp la ap bwè dlo. Nou ap mande kilè finalman ap gen travay. Nou ap mande poukisa lekòl gratis Mateli a pa t mache. Konbyen moun ki bloke l. Nou ap mande poukisa m pa t ka fini inivèsite e m pa t ka fè inivèsite nan sid la. Ou panse mwen k vòlè kòb la oubyen se moun ki te nan opozisyon k bloke m. Menm lè m ap fè vyadik la. Nèg yo monte nan radyo yo di si nèg sa fè vyadik la e li prale nèt l ap pran devan nou p ap ka bloke l ankò. Se nan yon kontèks de bloke ki fè tout bagay anyen pa janm fèt. Donk mwen menm m panse ke moun sa yo responsab de echèk tout moun. Yo responsab de echèk tout moun, de sa k pa pase lekòl, de move pwofesè. Poukisa tout moun ap pati kite peyi a? Ou janm tande yon nouvèl? Mwen m pa gen pwoblèm ke Ozetazini gen modèl nouvèl sa yo paske laprès pratikman la menm patou, laprès. Men atansyon, pandan ke laprès la menm patou a, patou, prèske patou, omwen moun nan gen dlo potab pou l bwè. Moun nan ka fè diferans ant dlo cho e dlo frèt. Moun nan gen yon wout, li gen yon twotwa. Moun nan lè l pral yon kote, li ka respekte yon liy. Gen disiplin, gen lòd. Il y a les institutions qui sont fortes. Jodi a, prezidan gen nan bezwen revoke yon moun, epi yon senp moun nan sektè prive fè prezidan pa ka revoke moun nan wi. Bagay m konnen m ap di w la. Menm ou menm? Nenpòt kiyès. Menm ou menm ou ta bezwen revoke yon moun pou. Nenpòt kiyès. M di w, nenpòt kiyès sa ka rive. Mwen menm gon dènye kou m fè. Se paske m di zafè epi m fè kou a. Men lojikman, fas o fòs anfas, paske konfli se toujou yon rapò de fòs. Diskisyon, goumen, bòks, nenpòt ki sa, se yon rapò de fòs. Opozisyon, se yon fòs ki anfas ou. Fò evalye fòs la. Gon kote m pa konn ki jan bagay la ap pase, m oblije di zafè wi. Men gon bagay m remake, e m pa wè w osi vyolan konsa kont, pa egzanp, moun ki te atake w de fwon. C'est sûr. Je l'ai dit ce matin, m di sa. M pa, se pa ke se Ti Lili avèk Ti Mona sèlman non ki te atake m. Gen anpil moun ki atake m. Ou janm tande m pale de Moïse Jean Charles, e pa pè m pè l. Ou janm tande m pale de Bien-Aimé, sénatè Bien-Aimé ki te la, nèg ki te nan opozisyon yo. Non. Poukisa? Paske m pa fè kont a tout moun. Se yon sistèm m ap atake. Sistèm nan, m chwazi 2 moun epi 2 moun sa yo, bon sa avè yo m ye. Men yo reprezante yon sistèm. Atansyon! M pa lonmen non 100 moun. M pa lonmen non 1000 moun. Gen 1000 moun nan sistèm nan. M pa nonmen non 10 000 moun. Gen 10 000 moun nan sistèm nan. Gen 10 000 moun nan sistèm nan. Gen sektè prive, gen bagay, gen sektè relijye. Gen yon pakèt moun nan sistèm nan. Gen emisyon m fè avèk Guy Wewe ke m nonmen non de moun deja, yo gentan rele m yo di m evite nonmen moun sa yo, paske moun sa yo nan legliz bagay la pa vite yo. Wi. Wi. E m fè emisyon ak Guy Wewe, m di. Konprann, gen de bagay m met deyò, yo di m fè atansyon, pa atake la. Men se di pou wè se moun kòmsi ki pou ta ap fè w di byen yo k ap fè w di mal. Paske laprès avan tou mesye, se yon bagay ki pou pèmèt pwodui a e peyi a evolye. Mwen menm, menm si m ap vann kabrit, si m al nan laprès, se pou m vann plis kabrit. Men laprès se plis mizè l fè nou jwenn. Ki radyo k fè, ki fòme pèp la? Ki radyo k gon emisyon sou debwazman? Ki radyo k pale de fò n al lekòl? Ki radyo ki di manman yo pa fè pwostitisyon e timoun yo, pa pwostitiye timoun yo? Ki radyo k di manman yo pa vann blan minista timoun yo? Ki radyo ki di ann ankouraje Mateli e li k libere lajistis paske okenn prezidan pa t vle fè CSPJ a? Paske lè w pa fè CSPJ a, gen moun ki pa konprann sa k CSPJ a. CSPJ a, se antite lè m fè sa a, li bay, li bay pouvwa jistis la endepandans li. Nèg pa ka nonmen, revoke moun fè bagay konsa nan lajistis. Men tout chèf ta renmen gen kontwòl lajistis la. Tout chèf ta renmen gen kontwòl lajistis la. Si m fè l, se yon prèv ke m pa bezwen manipile lajistis. Sof ke gen moun ki ka reponn ou tou, ki ka di w, wi men, oke, dakò, men ou menm ou te o timon dè zafè ki sa w te fè kont pwostitisyon, pou evite timoun yo fè pwostitisyon, ki sa w te fè tou pou anpeche. Donk kounye a la, Bagay la ka vini non afè de, non afè de, non afè de akizasyon, akizasyon. Maten an gon nèg ki di m sa, o wi moun k ap pipi nan lari, se leta, menm si se leta, ou panse se prezidan k pral monte zip pantalon nèg lè pijon l deyò a? Ou wè se prezidan k pral pase, m pral pran gigit ou nèg epi m monte l, epi m monte, m monte anndan. Kounye a w ta renmen se mwen menm ki fè sa, kisa? Sa w di? Non, w t ap pale de pwostitisyon, w t ap pale de. Se mwen ki pral kanpe nan lari a, di yon pitit, di yon pitit fi, yon nèg pa fè pwostitisyon nan lari a, e mwen menm. Atansyon, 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 pandan n ap di sa, pandan n ap di sa, nèg ki kanpe devan w lan, m prezidan m ap mache a pwostitiye yo nan lari. Fè atansyon. Fè atansyon wi. Men sa m di pwostitiye pa sa w ta renmen m di yo a. Mache avèk bouzen yo nan lari. Paske se yon klas moun ki just ap fè yon bagay ke petèt yo pa vle fè, men se paske yo pa gen travay pou yo fè. M pa denigre yo non. M just pa vle ke yon manman pran pitit 15 an w pwostitiye l pou yo ka peye lwaye a pou ou. Sa e pa leta ki pou fè sa, e manman an ki pou fè sa. Se pa wòl prezidan an. Epi dayè tou, si nou vle di se wòl, se fòt prezidan an. Kontinye fè pitit nou fè bouzen epi di e prezidan ki pa bon. L ap bon wi. L ap bon. Kontinye koube pye bwa pou dlo anvayi nou epi di e prezidan ki pa bon. L ap bon wi. L ap bon paske se akize nou bezwen akize yon moun. Chèche moun nan akize l. Di se Jovenel Moïse, kounye a pa Martelly ankò, se Jovenel. Di se Jovenel, di se Jovenel ki fè moun yo ap fè bouzen. Ann avan non. E sa k pi fasil, ou pa pale m de byennèt sosyal, ou pa pale m dafè sosyal, ou pa pale m de ministè de lenteryè ki pou pran lwa, ou pa pale m de palman ki pou ta pran dè dispozisyon, ou pa pale de kondisyon epi w di wi moun ta ka di m, ou wè m sanble nèg ki pral kenbe pijon nèg ap monte zip yo nan lari a, si yo pipi nan lari a, e bon w ta renmen fè sa? Pa kont, m te vle trase yon egzanp, m t al netwaye fatra. Paske chak moun ka bale devan pòt lakay yo. Men atansyon, si w vle di m se mwen menm plis ke ou menm ki nan radyo ki gen milyon moun k ap tande w chak jou ki te ka petèt ensite santiman, resisite santiman patriyotik la kay moun k ap tande a, m panse ou gen plis pouvwa ke mwen. Nou fè l chak jou. E dayè, e dayè, nou fè l chak jou. Atansyon, lè m di ou menm nan, m pa pale de ou menm Ti Lyon. Poze, poze, poze. Se menm jan tou lè m di w m ap atake Ti Lyon ak lòt yo, se pa yo menm pèsonèlman, se yon sistèm. Men kòm yo menm yo te de moun ki te toujou pran pòz anyen pa ka rive yo, oubyen yo se de zaykonn, yo entouchab, m touche yo. Ou konprann? Se pa, epi dayè m p ap voye pwent m akize w. Se pa sa. Paske m ap pale de yon sosyete. M ap pale de yon sosyete ki prefere akize tout moun olye ke l chita pou l wè kote l ka ale. Prezidan Martelly, ou pale de yon sistèm ke w ap bit. Ou touche de pwen ki vrèman enpòtan, petèt anpil moun te fèmen zye sou yo oubyen yo pa t twò konprann. Men, ou fè de atak a outrans sou de moun sa yo ke w di ki nan sistèm nan, ki se Ti Lili avèk Ti Mona. Èske ou pa panse moman an rive pou ke nou ta jwenn rekonsilyasyon? Frèd, si m di w yon bagay, ou p ap kwè m. Ane sa a, ou wè jan kanaval mwen an soti ta? Li soti nan prese. M gen temwen la a. M pa t menm konn si m t ap soti nan kanaval la. Ane sa a. Paske m te di, bon, apre dezan, pou jan m pale anpil, je crois avoir tout dit, m pa t sou bò moun sa yo. Men lè yo wè kanaval ap vini, paske ou konnen asasen pè san, yo santi kanaval ap vini, yo wè sa m di nan fraza, yo sonje sa m fè ane pase, kounye an yo lage yon bagay pou yo bloke m. Bon, kòm yo parèt alatak ankò, epi m di, men mwen, men mwen, m te gentan fini wi. Jodi a nan emisyon Guy Wewe Kasaï m te pran, m di nèg yo si yo vle fè moun yo chita avè m, m ap chita avè yo, m pa pè yo, m ap chita avè yo. M te chita. Si yo envite w nan radyo Kiskeya oubyen yo envite w nan Ranmase w prale? Paske m chak fwa m di m prale tout moun pè. Yo pa byen envite m. Radyo Kiskeya pa pou Liliane Pierre Paul, radyo Kiskeya se pou pèp la. Menm jan nou pèmèt nou di m ke Michel Martelly pa pou mwen ankò, se pou pèp la li ye. Donk si w ka di m renmen m pa pou mwen, mwen ki se yon moun nan, m a renmen w pou yon radyo. Donk m te ka ale nenpòt ki lè, men tout moun fè m panse ke si m ale, se kòmsi m al pwovoke bagay. Donk si nou pè m m pa pwovoke, mwen m pa gen pwoblèm. Men si an pale de kòmsi èske m pa ta ka chita avèk. Se la, se la, se la m yon ti jan bagay la wi, prezidan. M ap tande w wi. Pandan ke ou atake l, ou atake moun yo nan tout pwofondè yo, lè fini, an menm tan ou di ou prè, ou prè pou fè lapè. So, se pou fè lapè anvan, kòmanse pa sispann fè. Yo te atake m nan tout pwofondè m. Wi, men si w vle fè lapè a, kòmanse, kòmanse sispann fè Poukisa, poukisa, kilè yo sispann? E 5 an yo fè nan kò m, sou 2 zan sèlman wi. Sa misye ap di m la? Yo fè 5 an nan kò m sou 2 zan sèlman ou ta renmen e kounya epi se ti Lion se ou ki pral di m lè pou m rete? Non non m pa m Ou ka di m lè pou m vin nan emisyon an, ou pa ka di m lè pou m rete. Non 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 m pa m pa non m p ap chwazi sa. M ka chwazi rete. E dayè sa m ap di w la se yon vèti ke m fè. Se yon vèti ke m fè, m di w m pa gen pwoblèm chita avè yo men pa panse poutèt m di m pa se pè m pè oubyen m bouke, m pa bouke m pa pè se sa m fè pou m viv. Ti Lion, ou wè lè m konsa m pi cho m fè plis kòb. Tande byen sa m ap di w la. Donk ou wè Kanpe bagay la pa enterese m. Pase pou biznis mwen li pi bon. Nenpòt ki djaz la. Ou wè Djakout a T-Vice? Menm si youn kite, lòt la ap fè ti pwent kanmenm. Se konsa l bon pou yo. So mwen m se de sa m viv. So si sa bon pou mwen. Si ane sa si m pa t genyen m te di m ta pale de la fleur de rose. Yon bèl woz. Yon bèl woz sou kisa? Lejou m pa m pa m pa pale de yo ankò, m oblije chèche yon lòt bagay pou m di wi. Donk mwen menm m pa gen pwoblèm non tou m fè sa tou. Men meyè meyè suit Mickey a nan bal se lè w pa di betiz la. Opinyon pa w. Opinyon pa m, opinyon pa m jisteman. Se opinyon w. Monchè m ap tande yon anrejistreman ou san anyen. Wi men suit Mickey pa di betiz la, se mwen toujou ki deside l, se pa ou menm non. M byen kontan w renmen l men e mwen ki vann li. Ti Lion, maten an mwen menm mwen te gen chans t ap tande e t ap gade show a live. E gen yon fraz ou te di, ou redi l la ankò. Malgre w eseye eksplike l, menm moun ki pa t vle aksepte prezidan an lè w te sou pouvwa a, se menm moun sa a k ap di ke kòm yon ansyen prezidan gen yon konpòteman pou genyen. Men nan franj moun sa yo, li pa li pa reprezante 100 pou 100 de sosyete a ki te dakò Michel Martelly te prezidan. Sa di ke gen yon pakèt moun ki te dakò ke w te prezidan e ki te sipòte, ki te rete, ki te goumen e ki te gen espwa t ap gen yon chanjman vre. E nan pati moun sa yo, yo la toujou e menm moun sa yo ki la a, yo toujou pa vle ou afiche konpòteman sa paske ou te ansyen prezidan yo, ou te prezidan yo e kounye a ou rete ansyen prezidan yo. Pa gen pwoblèm sa w di a non, di yo pa vle, yo pa swete. Yo pa swete. Bon, n ap pale de moun ki te renmen e yo anpil. Moun ki te dakò. Tande, tande, tande. Lè w di yon moun pa vle, dwa l pou l pa vle, epi m gen la pa okipe l. Se si, se si. Gen moun yo pa swete ke m kontinye konsa, paske se mwen k ap deside, e pa moun. Se mwen k ap deside. Se sa k fè, lè m ap di sa m ap di a tou, m di l pou de moun. Malerezman anpil moun pa oblije tande l. Men pou l rive fò pou l rive fò m bay li konsa, ou wè. E se sa k fè si sa deranje nou tout, si sa deranje nou tout ki la, envite nou patisipe pou mete moun chita. M pa gen pwoblèm, men m pa wont di sa m ap di a. M pa wont, m pa pè, epi epi li pa deranje m mwen menm. Gen moun ki mwen di di m gen pitit fi. Kounye a se yon moun ki pral di m ke m gen pitit fi. E mwen k fè bagay a madanm mwen k fè pitit fi m. Epi kounye a m konnen m gen pitit fi. Epi kounye a moun ap di m oh m gen pitit fi. Donk lè w di m gen pitit fi a m tande w. Kote kote moun yo ap di sispann afè moun nan ou sispann boule moun a kawoutchou a. E moun ki lè w ap di moun yo sispann kraze afè moun nan yo. E mwen sa mwen wè k ap di betiz non. Nou nan yon sosyete tèt chaje. Mwen menm m ap viv fò m viv. Mwen menm sa m ap fè la se pou m se pou m se pou jisteman mobilize tout moun pou tout moun wè ke gen yon bagay ki pou fèt wi. Non pwoblèm. Paske pou kontwòl mwen nou pa gen kontwòl mwen non. Atansyon wi. Nou lwen gen kontwòl mwen wi. M pa wè moun gen kontwòl mwen menm non la. M pa wè moun pre pou gen kontwòl mwen non plis tou non. Fò n fè atansyon wi. Si nou vle fè yon bagay, nou fè yon bagay pou peyi a. Paske lè m t ap eseye fè pou mwen, tout moun te bloke m. Epi jodi a petèt m ap di betiz nou pran se sa k ap kraze peyi a. Se pa sa k ap kraze peyi a. Donk kounye a ban m ban m. Se sistèm nan k ap kraze peyi a. E moun ki pa ki pa moun ki moun mwen yo epi ki pa kontan yo, m di yo sa. M di yo m konprann nou. M konprann nou. Se malere ke se konsa l ye. Men sa m wè a tou yo pa wè l, yo poko prezidan. Paske atansyon. Si moun chita ap tande nouvèl tout tan, ou ka konprann tout sa k ap di yo vre wi. Yo poko prezidan. Se sa k fè yo di w, m di w lè w prezidan w a konprann. Paske lè w moun rete, pa egzanp, epi l akize w de tiye yon jij, si bagay la pase, ou tou al nan prizon wi. Ou menm w ap pale fransè la, ou pa gen okenn risk de al nan prizon. Yo pa di w tiye jij. Donk m byen kontan w ap pale fransè nan cho Ti Lyon an. Cho pa l tou wi. E cho pa l tou. Enben nan cho nou an m byen kontan n ap pale fransè. Men pa manke m dega, m pa manke n dega nan emisyon nou an menm si n fout mwen deyò la. Lè yon moun akize m de Ou pa fè sa vre. Non, Ti Lyon, Ti Lyon, Ti Lyon. Lè yon moun di w tiye yon moun. Epi yo prèske kounye an yo rive mete l nan yon palman pou yo vote. Epi si l pase y ap mete laksyon piblik an mouvman kont ou. Ou ka al nan prizon pandan se manti y ap fè se yon pouvwa yo bezwen an. Nou menm nou ka pran l konsa. Paske nou menm e nouvèl n ap tande. Nou pa konsène. Nou pa konsène. M gen fanmi, m gen pitit, m gen madanm jan n konn di an e la pou di m gen pitit. Fè m pase pou devan pou asasen devan pitit mwen. E la pou di m gen pitit, e pa lè m di nan gyèt manman pou di m gen pitit. E lè w ap fè m pase pou asasen yon moun ki tiye yon moun nan, e lè sa m gen pitit. Donk chwazi sa nou vle a. Men mwen menm m pa gen pwoblèm non papa ke nou pa renmen sa m ap di a. Dayè si nou di m ale la kounye a m prale. Men m prale moun ke m ye a. Kounye a ti Moun ke m ye a. Nou pa la. Nou pa fache. Non, non, pa sa. Moun ke m ye a, m senpleman pa enfliyansab. Dotan plis ke, m eskize m, nou ka pale nan radyo, 1 milyon moun tande nou. M prèske sèten ke m ka konn sosyete a plis ke nou. M fè peyi a de fond en comble pandan 30 an. Pandan 30 an, se pa just nan bal, chita, Pòtoprens non. M fè peyi a pandan 30 an. M gade sa k ap pase a 4 è di maten lè m ap rantre sot Pòdepè, m gade sa k ap pase a 6 è di maten. M gade sa k ap pase nan bal. M pale a moun, paske pa bliye m t ap pale de moun talè a. M se yon moun ki gen kontak moun, m pale a moun. M respekte moun, m renmen moun. M fèk ap di w kòm prezidan m chita nan lari a avèk pwostitye yo. M poko janm wè sa. So, m konn sa pwostitye yo genyen pandan m prezidan, e pa ou k vin di m. Lè m pase anba ri dè kazèn, m ap jwe domino a nèg yo sou ray la. Se prezidan ameriken, se prezidan k ap, prezidan k ap jwe domino a pèp li. E m pa nèg k ap ba yo presyon pou yo ban m manti sou sa k ap pase nan. Men ou te kale m avan w lè. Yon lè, ou menm ke m pèdi, ou se yon kreten nan domino. Ou fò nan djaz, ou fò. Mwen menm, m al jwe avè w, nou bat tout moun. Non men, non sèlman ou fò, ou konnen e djab ou ye. Nèg Jeremi. Djab, nèg Jeremi, m pa ta vle, ou konprann. Bon, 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 ban nou egzanp. Bon, lè m monte prezidan la, papa, si m pa nèg gen gason sou mwen, depi anvan m prezidan yo di m tout prezidan k al Jeremi tonbe wi. Non, ou pa monte, ou pa monte sou plas la, prezidan. Ou konn sa. Ou pa monte, eh prezidan, non. Prez, an, an, an seri. Yo di w, ou on sasen si di w prez, pa monte la, non. Paske depi w monte la, w ap tonbe. Mwen, m gentan rele Mikaven, m di Mikaven, di prezidan pa monte plas la. Bon, se sa w di? Bon, mwen menm, on lè m ap, pandan m ap fè kanpay, m rive Sen Michèl, m pa konn si nèg yo sonje, gen 2 wout pou nou ka fè. Paske nou te sou anndan, nou pa t vle soti sou wout nasyonal la. Aya, 2 vedèt. Leson pa pou tout swit. Gon wout de Sen Michèl, m benyen fè pou m al parèt nan Nò. Gon mòn, tout moun nan zòn nan di. Si w fè mòn sa, ou t ap rive Okap nan 2 zèdtan. Men si w fè mòn sa tou, ou p ap rive. Kounye a, wout pou fè a, l ap pran 4 èdtan. Menm kote a m di moun yo, enben m p ap prezidan paske m ap fè wout ki pi kout la. Fè wout ki pi kout la m prezidan. So, se pa plas la ye. Non, men ou menm. Paske yo te di depi w al Jeremi, kounye a ou di e sou plas la, si m te konnen m te monte sou plas la pou ou. Wi, paske de tout fason, pa bay manti bay. Ou konnen ou kiyès ou wè k pral fè m tonbe la, poutèt monte sou plas la. Bon gwo dyab tankou ou kite king pati kraze nan men w. Ok. Sweet Micky ap nan kanaval? W ap nan kanaval Pòtoprens? Yo mete m sou lis la, yo mete m sou lis la. Tankou depi yè, depi maten m ap di nèg yo m pa pral nan kanaval Jakmèl paske m pa bezwen pa bezwen kreye. Yon kanaval Jakmèl se yon kanaval ki reprezante peyi a tou. Yon asosyasyon de moun k ap fè mask yo ki di ke yo p ap soti, pa gen kanaval san Micky, y ap bloke kanaval. Edo te rele m, bagay la sikile sou rezo sosyo, m si nou tout wè li. Depi menm samdi a, lè bagay la soti a, m rele Edo, m pale sou radyo a, m di Edo, bon m di w yon ti bagay. M ap pale la avèk Jakmèl, Kanaval Jakmèl pa gen anyen pou wè a Michel Martelly. Strictly. Dayè m pa janm soti nan kanaval Jakmèl. M ta pral soti paske yo mande m. E si m t ap soti tou, ou panse kòmsi si m ap soti. Bon, se sa, e k avantaj la nan Sweet Micky a. Yo ka bloke prezidan an. Kwake prezidan pral met fòs deyò pou l ale wi. Yo pa ka bloke atis la. M byen kontan bon si gon nòt ki soti petèt nòt la soti epi nan soti men mwen menm si m ta pral jwe Jakmèl epi fanatik mwen nan menm epi jan m kenbe nan peyi a la m pa wè m pa wè m pa wè yon moun te ka bloke m m pa pral jwe Jakmèl m te di yo sa depi samdi swa m di Edo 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 di m non li pa bon pou li fò l vini m di Edo m pa janm vini. Epi alaverite tou, bon m pap ba w manti se yè m fin kanaval mwen, m benyen semèn sa a m ap chèche sponsò, m ap vire, e wikenn nan nou pral kòmanse repetisyon pou lè 3 jou gra, e se yon presyon m t ap met nan tèt mwen si m te soti. E m di m pap soti. Depi yè maten an m di l Guy Wewe non. Maten an m di l nan emisyon maten an m pap soti donk Pòtoprens. Yo mete m, yo mete m nan lis la. Se yon fo lis? Yon fo lis. Yon fo lis. Bon, wè, malgre lis la poko soti, bon, sa pa deranje m. Son, gade, m pa soti nan kanaval an 91, premye kanaval Kaplim, Kaplim te majistra, l pa pran mwen, epi ou wè m fè l premye minis, ou wè lavi a. Sa vle di majistra Jakmèl la. Sa vle di majistra Jakmèl la lage bagay nan men l. E m pa t soti sou Kaplim lè l te majistra, m pa soti an 95, lè Aristide tounen, m te deyò, m pa soti an 2004, m pa soti an 2004. Anfen, 3 fwa m pa t soti nan kanaval. 2004, m pa soti, 5 an pita, 6 an pita, m prezidan de la Repiblik. Donk, pa soti a pa detèmine vi yon nèg k ap travay. Pa soti se yon jou, se kòmsi Le Nouvelliste pa soti jodi a. Se kòmsi Ti Lyon malad jodi a li pa fè emisyon. Men sa pa. N ap priye Bondye pou sa vre, si l te ka malad. Ti Lyon? Non, pa fè sa. M konnen, nèg m konnen, ou te sot pale de li talè a. Donk pa soti a, e pa sa, e pa sa ki pwoblèm mwen. Sa m kontan mwen menm se deba ke m soulve a. Paske atravè sa m ap di la yo, nou reyalize ke se pa betiz m ap di. Sa m ap di la, m ap pale de yon bagay ke m bezwen soulve, yon deba nasyonal. M ap repran egzanp ke m bay maten ankò, egzanp Manno Chalmay. Manno Chalmay, frè m, defen. Manno, w ap konprann sa, m pale de ou anpil, se paske si zèv ou make vi w, m panse ke si kounye a n ka reyalize yon bagay apati de sa w te ekri, sa w te fè, eksperyans ke w fè nan lavi, m panse ke w ap kontan kote w ye a. Manno Chalmay e fè vi l ap enkilke nou le sentiment patriotique, sitwayen, oubyen ankò de rebelyon. Paske misye fè yon nèg anvi touye moun pou chanje peyi a. Manno Chalmay. Se vre. Manno Chalmay majistra. Lè Manno Chalmay wè l pa ka fè anyen, se yon cha l monte, l voye kolongèt manman Leta, kolongèt manman Preval. Jodi a, ou pa panse ke n te dwe fè yon deba sou sa? Pou mande èske se Manno ki pa t ka fè? Oubyen èske se yon sistèm ki t ap bat Manno, Manno oblije pran gita l pandan l majistra pou l al joure tout moun. M panse gen yon deba k pou fèt sou sa. Pou nou jwenn repons lan. E mwen m tèlman panse a sa m ap di w la, si w rele madanm mwen kounye a, ou vle fè sa? Mwen di l kijan bagay m te di fò n fè sou Manno a rele, l ap di w. M fè de refleksyon sou sa deja. E m kounye a m rele l les non-dits de Manno Charles. Sa n pa di sou li e sa l pa di nou. Emisyon pa m nan pare. Paske m se yon nèg ki, m pa sanble sa. M sanble yon nèg ki bwè k fimen. Men m se yon nèg ki reflechi e ki toujou ap panse, ap fè dè analiz. Se le kontrè. Sa m pwojte a sa m ye a de bagay diferan. Se sa k fè m konplèks la. Paske moun Limoujen epi m se yon lòt bagay. Wè. Men les non-dits de Manno Charles, non-dits de de kote. Sa misye pa gentan di nou. Poukisa l pa gentan fè tout sa l t ap di nan chante yo? Poukisa l pa gentan, poukisa l monte sou yon cha l ap di nan gèt manman pandan ke se travay la pou l te fè? E nou menm sa n pa janm di sou li. Nou pa janm di sa sou Manno. Se mwen k ap di l la. W ap sa fè la? Yes. Twò bad lè man. Poukisa? Men kisa la? Ti Lion mwen t pale wi. Bon. Ti Lion pale. Wi non. Non, alò, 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 se pou m di w ke lè de bagay konsa rive, yon nèg te ka rete epi l tonbe, li fè yon mizik sou Manno Chalmay tou. Ou te di ou ta pral fè, ou te pral fè. Se pa sa ide a. Ide a se elve deba pou konprann ki pwoblèm ki genyen. Mwen menm m panse ke n te derape yon dinamik. Dayè, Aya ka di w sa lakay li. Gen anpil bagay Aya fè. Poukisa? Paske Aya li menm, li pa t nan opozisyon, li te vle avanse avèk nou. Poukisa ayewopò Okay la pa fini? Opozisyon. Poukisa inivèsite, depi m monte prezidan, nou retire 10 milyon dola pou n fè yon inivèsite Okay? Kiyès sa? Nou fè 10 milyon de dola. Men lè sa a, moun ki nan opozisyon yo, si m fè inivèsite a, Okay pou mwen nèt. Si m fè inivèsite a, depatman an pou mwen. Men rezon plis pou te met le pakè pou l fèt. Pa ka fè tout bagay pou kont. Ou prezidan, ou fè reklam nan kanpay lan, lè w monte, gen de bagay ou pral fè. Ou vote, ou ka oblije vote yon lwa pou fè l. Pou vote lwa se palman, si gen opozisyon pa ka fè l. Se pou sa m di w se de sistèm n ap pale. M pa di palman an pa bon, ke l bon, e pa de sa m ap pale w non. M pral ba w egzanp. M prezidan, m monte, m wè yon chèf polis ki pa chèf polis. M ba w egzanp. Li ka yon chèf polis de lopozisyon. Men mwen si m bezwen met sekirite nan vil la, se posib ke misye ka anfas epi li menm li fè yon lòt bagay. M pa di se le ka, m pa pale de pèsonn pou pèsonn pa panse ke yo touche. Men m ap ba w egzanp de sa konstitisyon an ye. Paske se tout moun k ap fè politik an Ayiti. Enstitisyon an pa vrèman apolitik. Donk imajine w kounye an ke chèf sa a pa avè w epi l ap destabilize w pandan ke ou menm w ap fè efò. M panse ke premye bagay ou ta bezwen nan konstitisyon an se ke pou prezidan an ka nonmen chèf polis li. Depi li voul monte a, li ka nonmen chèf polis li. Paske misye gen yon liy ke l pral swiv pou evite sa m ap di w la. Men vwala ke ou pa ka fè l. Jan konstitisyon an ye a tou, erezman ou jwenn de premye minis ki lwayal menm jan ou jwenn lòt ki pa lwayal tou. Men jan konstitisyon an ye la, yon premye minis fin monte. Se prezidan k chwazi l ki mete l. Men yon fwa l fin chita la, Si l vle tande prezidan l ap tande l. Non, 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 non. Non, non, m dakò avè w. Non, se pa. Ou konn sa sa vle di? Ou konn sa sa vle di? Se pa ou menm ki premye di sa. Ou konn, non, se pa ke nou premye di sa. Sa vle di ke tout rès pwoblèm nou gen la yo ka dekoule de sa m ba w la yo sèlman. Tout rès pwoblèm ki gen nan peyi an. Men nou pa janm pale de sa. Nou pa janm pale de sa. Epi fò n sispann ipokrizi a tou. Preval vivan nou pa janm pale de Preval, kou Preval mouri epi tout moun renmen Preval. Preval te pi bon prezidan. Poukisa n pa di l sa pandan l te vivan an? Ou panse l pa t ap kontan? Ou panse Preval pa t ap kontan de son vivan pou l wè ke pèp la te renmen l?